Bandi yo, yo atake, pandan m ap pale la a, twa patwouy lapolis. Yo atake yonn nan Vilaj de Dye ki se SWAT, yo atake yon patwouy de polis administrativ ki nan Dèlma, yo atake komisarya Gran Ravin. À la guerre comme à la guerre. M ap mande popilasyon an pou l pridan, pa rete nan chan de tir yo, paske lapolis ap reyaji. Nou swete ke n pa gen viktim kolateral, men kant o bandi, nou deklare yo lagè o nivo di gouvèneman. Sa yo pran, se pa yo. Jan nou tout ka konstate l sou rezo sosyo yo, depi pa mal de tan, sitiyasyon peyi Dayiti trè tandi d'un point de vue de la sécurité. Sitiyasyon an konplike de plis an plis, pwoblèm parsi, pwoblèm parla, kidnaping, yon kidnaping ki vin sou yon fòm kote pèsòn moun pa epanye, jisteman. Keseswa moun nan te soti nan klas ki pi defavorize a, ou ankò moun nan te fè pati de klas mwayèn nan, e nan lòt klas ki egziste nan peyi a. Donk, pèsòn pa epanye pa rapò avèk sitiyasyon sa a ki ap anpire de jou an jou. Nou ka konstate, se de plis an plis zam ap sikile nan peyi Dayiti. Se de plis an plis de jèn ap antre nan sa k rele banditism, ap antre nan sa k rele gang, tou sa. Youn nan rezon petèt ki koz sa, se akoz non sèlman politik sa k ap mennen nan peyi a depi pa mal de tan, yon politik ki pa gen okenn plan pou lajenès, yon politik ki pa gen okenn plan pou konbat chomaj k ap travèse peyi a, yon politik ki pa gen plan pou redrese ekonomi an. Donk, sitiyasyon ekonomik peyi a, li alabaz de pwoblèm sa a, pwoblèm majè sa ki ap kraze peyi a. Jan n t ap tande l talè a, premye minis la sot deklare jisteman ke li deklare jisteman ke li antre an gè avèk bandi nan peyi a. Yo antre an gè avèk chimè nan peyi a paske jisteman bandi deklare, anfèt bandi ta tire, ankò ta atake de patwouy lapolis, donk sa ta revòlte CSPN nan. Donk, yo ta deklare bandi yo lagè. Gen plizyè kesyon n ka poze. Èske se sa la solisyon? Atake bandi yo, paske wi, atake bandi yo se petèt une des solutions, men èske se sa ki va sètènman ede a jere ce problème? Èske se sa sètènman ki pral ede a jere difikilte sa yo? Èske se sa ki pral ede a kwape banditism sa nan peyi a? Lè n ap konsidere ke bandi yo, n ap wè nan televizyon, n ap wè sou rezo sosyo yo, mesye sa yo, ou ka di ke se de moun ki sòti nan klas ki pi defavorize a, men ki gen de aksè a de materyèl trè lou, ke w ap mande tèt ou kote yo jwenn kòb pou yo achte l. Donk, si n ap konbat pwoblèm nan, fò l ta konbat alabaz, fò l ta konbat pwoblèm nan nan sous li. E lè n pale de sous pwoblèm nan, n ap pale de kiyès ki otè, kiyès ki kache dèyè sitiyasyon kritik sa nan peyi a, kiyès k ap alimante bandi yo an zam, paske yon zam konte trè, trè, trè chè. Vous n'êtes pas sans savoir. Sètadi pou pwokire yon zam sou Ayiti, kapasite ekonomik yon bandi. Tankou ti mesye sa yo ki nan Vilaj de Dye yo, ti mesye sa yo ki nan Gran Ravin yo, ti mesye sa yo ki un peu partout Dèlma, Site Solèy. Donk, kèlke pa, yo alimante yo an minisyon. Kiyès ki ap alimante yo? M panse fòk ta gen yon ankèt apwofondi ki fèt, menm si gen anpil rimè k ap sikile, kòmkwa ke se de wo plase nan politik peyi a, de wo plase nan boujwazi a ki t ap alimante bandi sa yo an zam jisteman, sètadi gen moun k ap itilize sa yo pou fè komès, komès, vant de katouch, vant de zam, tou sa, yon fason pou jisteman kapab tire pwofi de sa k ap pase a. Donk, pi gwo pwoblèm nan, ou ankò pi gwo viktim nan, li rete popilasyon. Pi gwo viktim nan, li rete pèp la. Pi gwo viktim nan, li ap toujou rete klas ki pi defavorize a, paske li menm li pa gen resous, fò l sot nan lari a pou l al brase, fòk li soti e un peu partout atravè peyi a pou l al vann komès enfòmèl la ki ede anpil moun. Donk, peyi Dayiti, li merite yon refòm. total, yon refòm jeneral pou n kapab gen yon vrè plan de sekirite nan peyi a. Pou se pa de reyaksyon ke n ap fè, bandi atake yon kòtèj lapolis epi tou nou fè yon reyaksyon. Donk, m panse gen bagay ki boko plis apwofondi jisteman ki ka fèt. Gen bagay ki boko plis apwofondi, gen bagay ki boko plis lojik, gen bagay ki boko plis nòmal ki ka fèt. E fò nou atake pwoblèm nan pou l rezoud une fois pour toutes. Pou l rezoud une fois pour toutes, paske jisteman, nou rive nan yon sitiyasyon kote bagay la li ekstrèmeman konplike e se pa yon bagay ki fè plezi a okenn moun. Dyaspora ayisyèn nan ki anvi al nan peyi l, yo pè, yo pa ka ale, yo bloke aletranje paske yo pa ka al rann vizit avèk fanmi yo. Yo oblije mande fanmi yo pou yo mete kò yo alabri paske yo pa vle pou nouvèl kidnaping rive lakay yo. Donk, se yon sitiyasyon ki trè difisil, ki trè defisitè, byen si, pou peyi a, ki pa bon pou peyi a ditou, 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 medam, mesye. M panse ke sa li konplike. Donk, e reyaksyon apre yon akt ki fèt, se pa, pou mwen, se pa la solution qu'il faut mettre en place. Il faut mettre quelque chose de plus grand kote yo pral kwape, hein, je dis bien kwape reyèlman moun ki otè entèlektyèl, moun ki ap sèvi de sitiyasyon sa yo pou kapab fè bè yo. Moun politik yo, moun ki nan klas ekonomik la. Donk, quelque part, il faut trouver l'auteur intellectuel de ces actes. Donk, se sa ki enpòtan. Ki moun ki dèyè l, ki moun k ap pwofite de li, ki klas ki pwofite de li. Donk, ti mesye sa n ap gade la yo, ti mesye sa yo, yo ap pase sou rezo sosyo, yo santi yo fyè, yo pote zam, yo santi yo sòlda. Donk, yo pa konn konsekans sa y ap fè a. Se de moun kòmsi ki lage petèt nan dwòg, ki lage petèt nan alkòl, tout sa. Donk, se yon sitiyasyon ki ase konplike. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. N ap mande w pou abone avèk chanèl la.